Bonjou, bonswa tout fanatik. Jodi a mwen se yon reyèl plezi pou mwen vin prezante nou 10 materyèl de gè ki an Repiblik Dominikèn. E m ap salye nou ankò, byen ke vwa m pa tèlman nòmal, men m panse ke n ap konprann mwen. E se trè enpòtan ke pou m te prezante nou ti videyo a, paske m gen yon grip k ap ban m pwoblèm, ki fè vwa m chanje konplètman. N ap esplike, n ap eskize m pou vwa a, men pa gen pwoblèm. M fè videyo sa pou espesyalman otorite ayisyen yo. Èske nou konprann nan ki peyi n ap viv? Lè yon prezidan eli demokratman, lè nou di l lè l poko rive, nou dèyè fè manifestasyon pou n jete l, sa k te konstwi deja, e yo menm n ap kraze. Sa n panse n ap fè kounye a? Nou pa panse peyi a n ap kraze mesye? Jovenel vini l fè 5 an l lan mesye, kit li te fè l pa t fè, kite l fè 5 an mesye. Apre ou menm tou ki chwazi fè yo pou peyi an, pèp la wè sa w fè l pral vote w tou. Inikman w antre, w ap fè yon pakèt vye zak malonèt, w ap al, w ap bay bandi zam, ba yo minisyon. Mesye, bandi yo pa al kenn kote mesye. Dèfwa m ap gade Izo k ap pale ak yon seri de gwo zam sou. M ka konprann, nèg la se yon bandi li ye, l fè sa k mal se vre. Li fè sa k mal se vre. Dèfwa se pa grangou k koz yo fè sa. Nèg yo gen dwa chwazi fè yo. Se otorite yo ankò ki chwazi e ak otorite yo ap travay. M pa konn si se l nan opozisyon, si l nan pati prezidan, si l nan pati ki kote m te ka di kazèk sa l te ye an. Byen ke se paske nèg yo pa vwayaje. M panse ke menm Repiblik Dominikèn ki pi pre yo pa ale. Kot nèg sa yo jwenn zam sa yo? Ki pi bon menm lapolis pa gen zam sa yo nan men yo. Menm lapolis non pa gen zam sa yo nèg sa yo gen nan men yo. K ap bay pwoblèm Vilaj de Dye. Sa nou fè tèlman dwòl nan kò nou pran 12 ti polisye nou voye yo anndan Vilaj de Dye pou y al mouri. Mesye nou gon jan pou n ye wi mesye. Chèf polis lan Léon Charles respè pou ou blòdè men m panse ke e Men bagay mesye fò n te panse avè yo anvan n fè yo mesye. Nou te sipoze panse avè yo anvan n fè yo mesye. Nou gen de bagay nou pa fè, gen de bagay nou fè k pa bon. Mesye nèg yo fou ap rele anmwe mesye mande ranfò yo pa ka jwenn ranfò mesye. Aah mesye se èske se yon konplo ki te mare pou nèg sa yo t al mouri oubyen mesye nou pa t planifye operasyon sa byen. Lè n ap verifye mesye pou n wè jan de materyèl ki la nan peyi vwazen la an Repiblik Dominikèn ki gen nenpòt ti krak ti krik ti krak nou fè la e anvayi yo anvayi nou ki nou menm kisa nou menm ak kisa n ap reponn yo ki repons nou ka bay kisa nou genyen bon bandi ap bay pwoblèm nan peyi a konsa mesye bandi ap bay pwoblèm bon nou pa gon elikoptè pou n ta di konsa nou pral lè nou voye kèk ti polisye avèk ti cha avèk ti cha blende an a pye an pasan atè nou pou n ta voye k ap pase anlè pou al verifye. Nou ka panse se blag m ap ban nou gad drapo a pou n wè drapo n ap gad drapo blan e wouj la se drapo dominiken li ye tout materyèl sa n ap gad la e pou dominiken tout ye nèt. Tout ye nèt la pa gen fake ladann. Nou menm kot sa nou genyen an Ayiti? E sa nou wè la yo, e pa yo sèlman non ki genyen. E pa yo sèlman. E ti sa yo prezante devan. E ti sa yo m ka jwenn pou nou. Men sa yo pa anyen non. Mesye, nan ki, nan ki eta, nan ki eta nou vle lage Ayiti la mesye? Nan ki eta nou vle lage Ayiti la mesye? Sa nou vle fè ak peyi a? Nou kraze l nou fini, tout bagay fini. Nou fin kraze l tout bagay fini la. Nou kraze l nou fini tout bagay fini. Men m ta swete ke kèlkeswa moun ki wè ti videyo sa, ke bon, byen ke li rive nan, li ta rive nan je otorite yo, non monchè, y ap nòmalman pase yo inyore l, sa p ap enterese yo. E pa sa yo y ap fè. Se fè kòmann zam, fè kòmann minisyon, al la, mete yo nan machin ofisyèl, voye bay nèg nan geto. Tout ap jere eleksyon, tout ap jere bò pa yo. Yo bliye a peyi, yo pa konn afè peyi menm. Nan ki peyi n ap jere? Lè y ap pale de otorite, y ap di sesi sòt bon bay bèl diskou, bèl diskou dwat e gòch y ap bay. Èske nou gen peyi? Èske n ap fè peyi? E pa de tèt nou nou wè mesye. Konbyen kòb n ap bay yon ti polisye mesye? 4000 dola? Ay la, e sa se kòb pou polisye ap riske vi l pou l al pran bal tèt nan men bandi? Yon peyi kwa nou menm ankò k ap, nou menm ankò n ap ame bandi yo epi n ap voye polisye yo al mouri. Apre sa n ap fè je nou chèch. M prezante senpati m a fanmi polisye. An e vre, nou met dlo nan je fanmi polisye a, nan zye madanm, manman, papa, pitit yo, nou met dlo nan zye yo. Apre sa pou n ap di wi m voye senpati m prezante, m prezante senpati m a fanmi polisye. E vre. Ah men m konprann nou mesye. Menm ke l pa tonbe nan zòrèy yo se vre. Nou jere peyi. Menm ke l ta rive nan zòrèy yo tou, yo ta wè l tou. E pa sa k ap enterese yo paske e pa sa yo chwazi fè, kraze peyi. Menm ke yon prezidan ta monte an Ayiti, li ta gen volonte pou l ta fè, men malerezman li gen yon pakèt difikilte. Boujwazi bloke yon bò, e opozisyon bloke yon bò, lòt bloke yon bò. Isit pa gen bagay sa yo mesye, pa gen bagay sa yo mesye. Kèlkeswa nou, n ap, si n ap fè peyi mesye, si nou vle fè peyi mesye, fò nou kapab met tèt nou ansanm. Kit li te opozisyon, kit li te opozisyon, kit li te prezidan, kit li sa l te ye an. Mesye, m gen, mesye, mesye, kilè n ap sispann nan fè de jan de demagoji sa yo? Èske nou panse l nòmal menn? Nou panse l nòmal pou sa n ap fè yo? Èske n panse l nòmal pou sa n ap fè yo, mesye? Jis kilè nou panse Ayiti ap gen chans pa l la menn? Bon, mwen menm pèsonèlman, m ta renmen retounen an Ayiti, m al viv lakay mwen. Byen ke m konnen m p ap jwenn travay, wi, pou m ta travay non. Menm ke w pwofesyonèl nan yon peyi, ou pa ka jwenn travay. Ou oblije ret nan yon peyi, ba yo ap imilye w. Se nou menm ki koz, mesye. E, m oblije ri, m oblije ri, paske lè m ap gade jan de materyèl sa yo, pou yo menm yo ta renmen m antre Vilaj de Dye, pa gen yon elikoptè. N ap gad konbyen elikoptè ki gen la Repiblik Dominikèn, mesye. Sa se materyèl de gè yo ye, mesye. Nou menm nou bezwen youn wi pou n ta rantre Vilaj de Dye nou pa gen. Mesye nan ki jwèt n ap pase Ayiti la mesye? Nan ki jwèt n ap pase Ayiti la mesye? Sa nou vle fè a peyi sa a? Ki kote nou vle peyi sa a rive? Nou kraze l nou fini menn. Kraze l nou fini oubyen nou remèt li a blan nou fini mesye. Remèt li a blan nou fini pou tout bagay fini mesye. Poukisa nou oblije ap fè peyi a mal konsa mesye? E jenès la n ap depafini menn. Bay peyi a chans li mesye, bay peyi a chans li. Kounye a ou panse ou menm ki yon ti jèn ou ta chwazi antre nan ki ta di ou paran w mande w sa w chwazi, ou ta di polisye, ou fou men nou pral pran bal tèt. Mesye, ann serye mesye, nou gon jan pou n jere peyi an mesye, gon jan pou n jere peyi an, nou vwayaje mesye, nou wè lòt peyi k ap fonksyone mesye. Poukisa nou oblije ap kraze peyi a konsa? Nou vwayaje, nou wè peyi. Nou wè peyi mesye. Alò map kite nou fin swiv ti bout videyo avèk materyèl kap ki nan Repiblik Dominikèn mesye. Enben ou moun ou menm vin ou gen pwojè wè chak gen vye bandi ki sot Ayiti kap vin kache isit yo pranl. Yo ka pa pranw. Se isit pa isit gen sekirite yo. Isit gen sekirite mesye. Map gad Jonas kap di, map gad Jonas man, misye, Jonas respè pou ou blòdè, paske menm si ou pa rekonèt mwen brother man, respè pou ou freo, man, m gen enpresyon ke map swiv ou lontan sa, m wè wap fè yon bèl travay man, wap denonse bandi yo, byen ke yo pa baw respè freo man, yo pa baw respè se vre men, yo m byen kontan sa wap fè a man, gwo respè pou ou freo man, men. Li dwe konnen l ka mouri pou sa l ap fè a. Vrèman, inikman l ap denonse nèg yo, li ka mouri, men li ka mouri kote li a vin chèche l menn. Se swa youn rete oubyen ou mouri, oubyen yo arete w. Paske isit gen sekirite, mesye. Jonas menn, freo, respè pou ou, blòdè. Respè pou ou. Men malgre otorite yo pa konn sa w ap fè a, se vre, men gen de enfòmasyon ke w bay ki fyab, menn. E la sipoze baw kredi pou sa freo man. Baw respè paw la. Byen ke video sa pap ka rive bò kote w man. Gen wè sa moun nan ki pataje la Jonas man. Jonas man baw respè w freo man. Respè one love pou ou brother man. M ap kite nou gade ti bout videyo sa, n ap retounen touswit ankò nan yon lòt videyo. Mèsi tout fanatik, m swete nou pataje epi like. Epi tou, nou la pou n enfòme nou nan nenpòt kèl moman. Jan l ye, jan l ye, mal lavi, byen, n ap viv kanmenm. Respè pou nou mesye. A pita.